200 dola ameriken sa a, men kouman istwa 200 dola ameriken an pale. Li pa t 200 dola ameriken, Louko, fò m byen di w, li te 350 dola ameriken. Paske Fabyèn ta prale Grandans. Nou t ap met yon patwòl a dispozisyon l, pran l èpòt, mennen l dirèkteman Grandans. A tout chofè. Nan lè chofè m nan ap rive Grandans lan, kounye a fòk mwen peye otèl pou chofè a, pou chofè a ka tounen vin jwenn mwen nan demen avèk machin nan. Tout sa yo te nan 350 dola ameriken an. Kounye a m di Fabyèn, olye ke mwen pran yon èpòt al mete w Grandans, de preferans pran yon ti avyon èpòt la pandan w nan ayewopò Tousen Louvèti lan, al nan ti èpòt la pran yon avyon, gen avyon k fè Jeremi. Fabyèn di m non l pè sekous ti avyon sa yo. Ebyen mwen di l kòm gon pwoblèm gaz ki poze, paske galon gaz la vann 400 dola, mwen p ap kapab al depoze w ou menm sèlman Grandans pou 350 dola ameriken, men èske m pa ka mete w nan mwatye wout epi w a fè fanmi w vin chèche w? Kounye a Fabyèn antann avè m pou m mete l Gresye, epi l ap fè fanmi l vin pran l sot Jeremi vin pran l Gresye. Pa gen de mal nan sa non. M poko janm wè. On Nissan Patrol V6, ou pral èpòt, èkondisyone, w ap pran on moun, w ap moute Petyonvil avè l, w ap pase Tomasen avè l, ou pral Laboul avè l, ou pral mete l Gresye pou 200 dola ameriken, epi kokorat yo di twòp kòb. Ou fin pale, ou fin pale. Tande, paske. Louko, nou ka fè peyi avèk jan de kokorat sa yo? Tande, se paske w pa konnen, paske on machin. Jan de salte sa yo, rès moun sa yo, nou ka fè peyi avè yo, Louko? Ou fin pale, ou fin pale, Bob se monchè. Si se pou afè Carl Dieudonné a, m ap pot kwa, m ap. Se mwen menm pi gwo erè m fè nan vi m, e m di anpil lòt jèn pa fè erè sa, kèlkeswa pakou w ap konnen nan vi w sou plan ekonomik ki difisil, evite al travay avèk yon iletre. Paske lè nèg lekòl al travay avèk nèg ki pa t al lekòl, se yon katastwòf, Louko. Ban m yon kout klòch. M ba ou l, m ba ou l, m ba ou l. Ok. M ba ou l, m ba w klòch la. Monchè, m pa gen okenn pwoblèm a zanmi an. Men, lè m tande sou radyo zanmi ap repwoche on valere tankou Carl Dieudonné k t al manje lakay li, monchè, se yon kout ponya m pran, Louko. E m wè te ka fè sa pou mwen tou. Epi m di nan mwen menm, a, sosyete sa fòk nèg pran anpil prekosyon. Men aprè m vin padone zanmi an. Ou konn poukisa m padone l? Nan peryòd m te konnen l lan, l te gen yon kè moun. Men jodi a, di m se yon kè kochon ke l genyen. Sa vle di, yon moun ki te gen kè moun avèk yon moun ki vin transfòme avèk kè kochon, yo p ap janm gen menm atitid. M pa merite yon kout klòch? M ba ou non. M ba ou li. M ba ou kout klòch. Ann ale. Ann avanse. Monchè, se kòz Carl Dieudonné a m pran nan jounal Premyè Okazyon m ap peye jodi a. E malerezman, e gran frè m Patrick Monsignac oblije ap peye l tou. M regrèt ke Patrick ap peye tou. M te vle mwen sèlman k pou te peye l. Paske m te angaje m pou Carl Dieudonné pa mouri. Je suis un spiritualiste, je suis de Léogâne. On kout klòch. Ou son, ah wè, w ap mande klòch nèt. Ah wè, w ap mande klòch nèt, papa. Ah. Louko, èske m te pale avèk on Fabyèn? Wi. Ok. Louko, m se on antreprenè, ou konnen l deja, Louko. Trè byen. Mwen envesti nan imobilye. Mwen envesti tou nan mobilye. Mwen envesti nan konstriksyon. Mwen envesti nan transpò piblik. Trè byen. Ou pa fouti sòti w al Pòtay Leyogàn la pou w pa jwenn yon papa pèp ap chaje pou mennen moun Tigwav, Grangwav, Miragwàn. Sa se vre, sa se vre. Sa se vre. Lè vin gen pwoblèm Matisan, vi kantite zanmi ke m gen nan dyaspora, epi yo di m, Bob, nou ta renmen rantre, men nou pè Matisan an. Ki èske panche sou sa? Mwen te fèk apèn ouvri Bobi, Bobi Otosel. M ouvri Bobi Otosel, mwen achte machin nan auction Ozetazini. M achte kèk lòt ti machin gen kèk ti pwoblèm, mwen peye Accordia Shipping, nou mete yo, nou dedwane yo. Depi m fè 600 dola sou yon machin, m vann li, Louko, m pa nan kenbe l. Ou pa nan kenbe l, trè byen, trè byen. Wi, m fè 700 dola sou yon machin, latè pa pou mwen. Pou kisa pou nèg fè richès? Èske y ap antere w? Èske y ap ba w yon sèkèy an nò pou antere w? Wi ou non, Louko? Non, ou klè, ou klè, ou klè. Gen anpil nèg ki gen lajan, yo pa menm gen chans jwenn yon sèkèy pou antere yo. Ka nèg sa a ki te gen makèt li nan tranbleman de tè 12 janvye a. 12 janvye ban mwen yon leson, Louko. Ou pa dwe chita konekte avèk materyèl, kote w ap fè yon bann ènmi, fè yon bann mechanste, pran tout. richès pou ou, vòlè sè pa moun, mete timoun òfelen, mete timoun òfelin, epi lè w mouri se yon bra sèkèy sèlman y ap ba ou, Louko. Wi, se klè, se klè. Se vrèman sa. Louko, m poko janm wè yo antere yon nèg nan yon Mercedes bwat, non. Wi, te, non, te gen nèg ki te fè sa. M poko janm wè yo antere yon nèg nan yon BMW, non. Te gen nèg ki te fè sa an Afrik, men pa an Afrik. M poko janm wè kòfrefò ap swiv kòbya. Donk mwen di nan sans sa a, yon nèg k ap fè richès, fè l avèk anpil prekosyon, paske 2 jou ou vin pase isiba. 2 jou. Kounye a, lè m wè machin yo nan Bobi, nan Bobi an, nan Bobi Otosel lan, yon seri de djip yo pa ka vann, m gen moun ki vini yo di m yo p ap achte bèl machin akoz kesyon kidnaping nan, kidnaping nan, lè yo achte bèl machin nan, se rega kidnaping nan yo mete sou yo. Ou la, Louko? Wi, se vre, m la, m la, m la, se vre, se vre. Kounye a, mwen di Rivelino, ki se responsab de vant, m di Rivelino, ann jwe yon jwèt entèlijan kounye a. N ap vire Bobi Otosel lan an Bobi Transport Plus. Transport Plus, se byen. M ale nan DGI, m fè papye m kòrèkteman. Kounye a, machin sa yo k pa ka vann nan, m mete machin sa yo o sèvis de dyaspora. N ap pran yon èpòt mennen w Grangwav, pran yon èpòt mennen w Miragwàn, pran yon èpòt mennen w Tigwav. Si moun yo an fami, yo an gwoup, kounye a n ap mete yon bis yatch a dispozisyon moun yo, tou èkondisyone. Bèl bagay, Louko wè machin mwen yo nan lari a. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. E ki ta merite, ki ta merite ankouraje. Tèlman kounye a m gen dè demand, kounye a m prete kòb labank, m achte 3 Nissan Patrol, m achte 2 pikòp Nissan Frontier doub kabin, m achte yon Toyota Hilux pou m mete moun yo nan tout konfò paske m rele Bob. Trè byen, bèl bagay. Orijinal le vrè, m pa bezwen klòch la. Non, ou merite klòch la, ou merite klòch la. Ou fè m travay maten anpil. Epi Fabienne, m pa konn si se 2 malveyan yo, 2 malfra yo, yo pwograme yon Fabienne rele nan konpayi an. Men tout biznis mwen yo louko, e pa mwen k ladan yo. Se pwograme yo pwograme e moun nan ki rele. Yo pwograme misye. Ok. Si w al nan Bobi Oto Parts Gresye, e pa mwen k ladan l. W al nan O Bobi ki pran tout Gresye, Lewogàn, Melye, e pa mwen k ladan yo. De menm Papa Pèp Transpò Plis la, se yon moun ki responsab konpayi a. Lokasyon machin mwen an, se yon moun ki responsab li. Donk, epi li rele nan lokasyon an, Fabienne Sikoni, Fabienne envante a. Lè l rele l mòdikous fòk e avè m pou l pale. Lè moun yo, sekretè an rele m di m dam nan bezwen pou m ba l de garanti pou l ka lwe machin nan. Men nou menm nou pa lwe yon machin pou al kraze machin nou, al fè boule machin nou. Paske sa nou vin remake Louko, nou redi pou n fè kòb nou. Kounye a nou di nou menm n ap bay yon lòt sèvis. Si w pral Miragwàn, ap gon chofè ke nou fè konfyans, k ap vin chèche w èpòt, k ap mennen w Miragwàn, epi w peye kòb ou, epi chofè a tounen al met machin nan nan baz nòmal li, nan syèj sosyal li ki se Gresye. Se ki è klè, se ki è klè, pa gen anyen de mal ladan non. Nou konn boule yon gaz sot Gresye pou n al pran moun èpòt wi Louko. Ah bon? Ok. Fò moun yo konprann reyalite a. Kounye a, lè mwen di ok, fè Fabyèn nan rele m. Fabyèn rele mwen, e mwen di Fabyèn mwen okipe kounye a, m pa ka pale, e m pa renmen pale nan telefòn, voye yon voice pou mwen. Epi Fabyèn voye yon voice pou l mande m sètèn esplikasyon, sètèn garanti. Mwen di Fabyèn, si Matisan gen pwoblèm, nou gen machin, nou gen patwòl k ap pase avè w Taraz. Li di m, e si yo ta, pandan machin nan ap pase, yo ta rankontre ak bandi? Mwen di, chofè k ap kondwi machin yo, se moun ke m konnen ki gen kontwòl anviwònman yo. Dayè, tout machin.